mes amours, kòman nou ye? Wow, timoun, m tèlman kontan jodi an, franchman. Se avèk anpil jwa, anpil lanmou mwen vin la jodi an pou m remèsye tout fanatik mwen ki te toujou la pou ede m, ki te toujou kwè nan kapasite m, nan talan m, ki pèmèt mwen rive nan nivo sa jodi an. Travay sa ki fèt jodi an, se pa sèlman efò mwen, men se efò anpil fanatik mwen ki te toujou kwè nan mwen. Jodi an mwen gen mwen 100 000 followers. M ap remèsye tout staff management mwen ki te toujou la pou mwen pou ede m. Spesyalman gran frè mwen Marcelin Jean Christo depi o debi ki te toujou kwè nan mwen. Franchman, m pa gen mo pou m di nou ankò. M ap remèsye Wilmix Prod ki te toujou kwè nan mwen, ki son pwodiksyon ke m renmen anpil. E sanzoubliye tout sponsò mwen yo. Mwen voye yon gwo salitasyon pou nou. Mwen p ap di ke jodi an mwen pran plak YouTube, m ap kite tout travay ke m te konn fè, so m pa fokis ankò, m rive lwen. No! Okontrè, travay lan fenk kòmanse. M ap toujou la pou m pote bon bagay pou fanatik yo chak jou. Depi se sa ki pozitif. So, malgre peyi an te parèt on ti jan difisil, men m pa t janm lache lekòl mwen on may. Paske edikasyon se youn nan bagay ki pi enpòtan nan lavi yon moun. E mwen se egzanp pou anpil jèn. Ou menm ki te toujou pran le swen pou pataje videyo m yo, like yo, kòmante, m ap di w yon gran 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 mèsi. Jodi an mwen arive gen 100 000 abòne. Objektif lan se 1 milyon abòne kounye a paske nou deja gen 100 000 abòne. So guys, toujou pataje. Èske w ap toujou kanpe? Paske mwen menm se travay m ap travay pou nou. Alò ou pa dwe dekouraje pou kontinye pataje videyo m yo. Se nan fason sa n ap ka ede m pou m avanse pou pi devan. Deja mwen konte sou sipò chak grenn moun, chak grenn fanatik. Pa neglije pataje videyo m yo. Mwen vle fè w konnen m renmen w anpil, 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 anpil. Franchman, mwen gon lanmou sou kè m k ap degaje pou ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo m yo, pataje yo. Alò, m ap di ou mèsi anpil, anpil, anpil. Lòt randevou a se pou 1 milyon abòne, swa ane sa oubyen lòt ane. Men n ap travay kanmenm. Au revoir! Mouah!